Ou konnen lè yon moun gen mennaj li, tankou mwen menm jan m santi misye ap sèvi avè m, m santi misye gon moun. M santi misye gon moun deyò. Men, ou konnen, lè w s on fanm, plis 4 pitit pa yon 4 bagay. Oh, sè m. Misye ap di m pa travay, m pa travay, m pa gen moun ki pou ki, 4 timoun. M konprann ou, sè m. 4 timoun. Oh, isit nan Etazini, m pa gen moun ki pou eta timoun pou mwen. Tout bagay la se mwen k pou fè l. Wi, oh, sè m, travay nan kay plis ke al travay, wi, sè m. Mezanmi, mwen k pou fè tout bagay. Mwen k pou leve m al lage timoun, mwen k pou al pran timoun, mwen k pou fè manje, mwen k pou clean, mwen k pou lave. Bon, li di w pa renmen fè manje ba li. Mwen menm madanm, mwen sa timoun mwen manje. Mwen menm, madanm, ou konnen kòm fanm, Non, sè m, mwen konprann. Tankou avèk Ayiti, Ayiti pa menm jan avèk isit. Ayiti w ka fè manje chak jou. E si kounya isit ou ka leve ap fè manje everyday? Non, non. Bon, mwen menm pa fè manje chak jou. Anben mwen menm, si m fè yon manje, li ka fè 3 jou. Egzakteman, sè m. Frijidè. Paske si manje a fè 3 jou nan frijidè, an m pa fè manje pou sa. Li di m konsa, lè w fè manje pou li, se sou fwa w lage l pou li. Mwen menm sè m, tankou ou konnen, ban m di w kijan bagay la ye sè m. Lè m fin fè, ou konnen lè w fin fè manje se nan an fanmi, papa pitit k ap viv nan yon kay. Wi sè m. Pa gen, m pa wè sa s on pwoblèm paske se pa Ayiti, tankou ou pral retire, tankou ou konnen Ayiti, ou pral retire ti manje apa, ti sesi apa. Wi, moun nan pran kantite l vle. Wi, kounye a isit, ou just, si manje a fèk kwit, kounye a ou la, mwen menm, m gon pwoblèm m pa ka bay moun ti kal manje e misye pa ka manje anpil. Lè m ba l manje, m ba l twòp manje, li di m ba l twòp manje. Lè m fèk manje a ou la, m di anben al pran kantite ke w bezwen an. Egzakteman. Men sa s on pwoblèm li ye. Kot mwen m pale avèk misye, m di bon, ou ka konprann mwen. Paske. Yo bezwen al Sendomeng, kounye a n ap prepare bagay. Kounye a, bon, lè l al Ayiti a, kounye a li di m wi l al lakay nou, kounye a la l al rekonèt nou, n al, ya. Kounye a la, lè l al Ayiti, kounye a li t ap pale avèk mwen, pase nan otèl la, li desann, li di li ale Ayiti, l al lakay nou, li wè manman, ya. Wi, wi. Lè sa m te Chili. Wi. Wi, kounye a li te di m sa. Kounye a la bon, lè w ap, ginen se ou menm paske lè li t ap pale di konsa, wi, gon moun ki t ap lwe yon kay, kounye a la moun nan ap voye kòb, kounye a epi lòt moun nan pa janm peye kay, gen pwoblèm, kounye a la epi gen yon moun t ap vin Chili, ou t ap vin Chili, kounye a la men kay la gen pwoblèm, kounye a la s on lòt kòb ki pral peye bagay sa yo. Mwen la, li ap pale bagay sa yo, mwen menm m konnen se tankou On èd. Evanjelis m konn tande. Wi, wi. Wi, tankou on èd. Mwen m konn bagay sa, se bagay sa yo li ap pale, but li pa janm di, li toujou di s on moun bagay sa yo, but li pa janm di mwen menm. Ou tande? Se Chili m t ap viv sè m. M fè 4 Chili. Wi, kounya la lè mwen menm map tande mesaj la la, lè 31 desanm nan lè ou gen ou relel ou di ou tounen a madanm ou di non, ou mande Bondye padon bagay sa yo. Wi. Ou wè kote l trete w de drivayèz la? Fè mal. Wi, li di l gen tèt fè mal, li gen sesi bagay kwèdèk. Non, lè misye vini, fò misye pale m de bagay. Epi li, mwen menm toujou ap, epi li toujou ap di m, Mwen menm madanm m pa janm soti deyò. Al travay oswa al mennen timoun mwen lekòl vin chita lakay la. Wi, wi, m pa janm soti. M pa janm soti. Mwen menm m pa yon moun, se lakay mwen m toujou. Depi m pa gen anyen pou m fè se sou kabann mwen m antre nan chanm mwen, m kouche. Men sa pou di l, e pou di l konsa, se nou tou lè 2 ak fè erè a. Kòm li menm l ap mache voye videyo m ba moun. Menm ke m antò, men si m moute sou Facebook pou li, tout moun ap tande mesaj sa yo, karyè l ap tou fini. Wi, of course, paske li konnen sa tou. Menm li menm li konnen. Paske imajine w, Ou kanpe w ap di Amel sesi, Amel sela, pou yo pral vin tande w ou menm. Wi, anben, mwen menm se e la m di, m di bon ou menm w ap mache atake moun, ou menm lè si Dodo, o mwen menm, m pa konn kouche fanm non mwen menm, o m pa konn kouche fanm, wi li toujou ap di m o li pa konn kouche fanm, o li toujou kanpe li di konsa, o mwen menm si m genyen, si m genyen on, li te nan on emisyon radyo, kounye a lè l wè m enmède l twòp.